morning, guys. Welcome back to Life with Chantal, ok? Kòman nou ye? Kòman lavi nou ye? Yeah, jodi an la, guys, m anvi fè yon ti manje, epi tou m di konsa ke ban m pran nou avèk mwen, you know? So, m ta renmen nou avèk mwen. M anvi fè mayi moulen, you know, avèk somon. Somon pwason. Pwason. Ok? So, nan boutik lan la, m ap achte. Epi m di ke, ban m fè yon ti intro pandan m la. Ah, so pou m kapab montre nou sa m ap fè un peu. Donk, rete avèk mwen, guys. M ap achte mwen la. Epi talè n ap wè, ok? So guys, nou vin achte mayi. Pa t gen mayi kote nou t ale a. You know? So, men mayi yo, ban m montre nou. Sa se mayi yo. Men mayi yo la, mayi. Yeah, nou wè guys. Ok. So, yeah. Epi guys, èske nou tande mizik la? Hey guys, I'm back. M gentan rive lakay guys. So kounye an m pral aranje mwen e m pral montre nou kisa m te achte. So, m pa t achte anpil e nou p ap wè tout ti detay nan videyo a non, n ap jis wè yon ti vlog m ap fè avèk nou, n ap wè kèk bagay, ok? So rete avèk mwen, m pral montre nou sa m te achte yo. Guys, e sa yo m te achte. M pa t bezwen twòp bagay, you know. M achte ti pwason sa, you know. Men ni, you know. Somon, m achte sa, pèsi, mayi moulu, mayi moulen, kalalou, guys, gade kalalou non. Epi m te achte sitwon jòn sa. Pa bliye m di nou sitwon sa trè bon. Sitou pou moun ki Ayiti, I mean, ki Etazini. Pa konn si gen, pa gen nan Ayiti non, nan market petèt. So, yeah guys. Aprè nou talè, m va met pwason m tranpe, m ap prese, paske l gentan 10 è konbyen. E fò m fè manje rapid, paske mari m pral sòti, e m ap wè nou. M ap wè nou talè. Bye bye. So guys, nou tounen ankò. So nou pral montre nou sa nou gentan fè. Ban m montre nou. Yeah guys, so m gentan netwaye pwason an. Ban m montre nou men pwason. Li nan sèl a sitwon. Epi men bagay m pral fè mayi yo. M pa met pwa bouyi, pwa sa yo, nou wè pwa sa yo? Se pwa ki tou kuit, ki nan mamit. So dèfwa m use yo lè m pa gen twòp tan. Chodyè m gentan ap cho la, wouch, l ap twò cho, ban m desann sa. Yeah, so, yeah, mayi an. So, se tout sa, se tout sa. Sa se ti epis kreyòl mwen, you know, pa met anpil. You know, epis. So, e tout sa m ap met ladann, guys, you know. M jis ba nou yon ide. Ay, m pa met pwason an nan bagay sa, ok? M ap met pwason an nan sa. Epi tou, petèt lè manje a kuit e m ap wè nou, ok? Hey guys, I'm back, ok? So, m pral montre nou manje a. Manje a poko fin bon non, m ap montre nou nan ki pwen nou ye avèk li, ok? So guys, anvan men pwason an, pwason an nan fou an, ok? M montre nou. Pwason an nan fou an. Alright, men manje a, men mayi a. Mayi an, men mayi a. I guess li sipoze gou, m goute l mwen, m renmen l. Ok? Mayi gwo tèt li ye, zye l kale, but li kuit. Ok? Mayi dyondyon ladan li tou. So, si nou wè l yon ti jan parèt nwa anpil, se sa. Se mayi moulu an. Ok. Epi sa se yon ti sòs mwen fè. Guys, li pa gen anpil lwil, you know. So, li pa twò bon pou. Li pa twò twò bon. Ase zonyon m pral met ladan l. M pral mete sa nan frijidè a, rès pèsi a. Ok? So, so far guys, se sa. Donk, m ap wè nou talè, guys. Bonjou tout moun. Hello guys. Hey. So, jodi an guys, se yon lòt jou. M M pa t gentan fini videyo a yè, lè m t ap fè manje a. So, m te kite l pou m te fini yon lòt jou paske m pa t gen chans. Jodi an la, you know, mwen menm avèk mari m epi tout timoun yo nou ap fè yon ti sòti paske jodi an se yon gran jou pou mwen avèk mari mwen, you know. So, nou pran tout timoun avèk nou tou. Ban m fè mari m salye nou, men nou menm k ap salye mari m. Anyways, l ap salye nou. Hey babe. Hello. Konsa w di zanmi madanm ou? Ou salye yo? Di yo bonswa. Hey baby, kòman w ye? Se mari Chantal la? Non, guys, m pa janm di, guys, m pa janm di moun, oh, se mari m nan. Se mari m nan sa. I don't know poukisa, m jis pa renmen di sa. M wè moun nan, lè y ap pale, yo di, oh, mari m nan. M pa gen okenn pwoblèm avèk sa, but mwen m jis pa renmen di l pou kont pa m. So, m toujou di se mari m. Ok? So, yeah, babe, I guess you alright. I don't know. Si m fè sans, si m fè sans. So, m ap montre nou timoun yo dèyè a, epi y ap di nou, hi, hey, Brian. Rousselet. Hey, Nini. Bonswa tout moun. So, yes, guys. Nou pral fè yon ti sòti. Nou sòti a timoun yo. Nou pa fè sa fasil paske ou konnen kijan tan ye. Nou sòti, wi, men nou plis sòti mwen avèk mari m. Epi tou lè m ap sòti, m sòti avèk timoun yo. Mwen ak mari m, nou sòti lè nou gen tan. Epi tou mwen ak timoun yo, nou pase plis tan. Donk nou sòti a timoun yo. Donk nou pa janm, e la nou pa janm, nou pa vrèman gen tan pou nou sòti. Nou tout ansanm, ansanm, ansanm. So, li fèt, but li pa fèt fasil. Men jodi an la, nou pral, you know, pran ti plezi nou. Tout moun gentan konnen sa yo vle manje. Gade Wisly nan kwen an, nou wè li. Se pa ka tann, e Barbara tou. Chak moun gen manje espesyal yo. So, jodi an, nou pral wè sa. Guys, n ap wè nou talè, petèt lè nou rive kote nou sòti an, ok? Lè nou prale, kote nou prale a. Alright? Let me see you, Judy. Sa parèt. Sa w ap di la, babe? Sa parèt, wi. So guys, nou rive, nou pake, kounye a n ap antre. Wisly, men Wisly nan zèv li. Tanpri mete mayo sa, baby. Men Ginny, hey mom. Hi. M pa konn kote l pral a linèt nwa sa. Non men menm. Sorry wi guys. Babe. Bwabwa. Hey, men Bwabwa nan zèv li, guys. Hey Bwabwa. Hello. He's like, hello. Babe. Bebe Jean-Jean, come. Guys, men mari m. Hi. Hello. Mommy. Oh, thank you. Thank you. Alright, guys. So, lè nou antre anndan, n ap wè nou, ok? M ap montre nou kote nou prale a. Hey, guys. Nou anndan la. So, nou pral order. Yo ba nou menu an. So, nou pral order. So, you know. M ap montre nou lòt moun yo. Hey, Ginny. Sa w ap di? Nini. Babe, babe, babe. Baby. Baby p ap di anyen? Nini, ou pa vle di anyen? Brian, hi. Woo woo, sweet. So guys, n ap wè nou lè yo pot manje yo pou nou. Alright. Men marasa m yo, de marasa yo chita menm kote. Papi It's called this. This grilled chicken. Babe, kot drink ou? Ji l ap vini. Brian, sa w ap bwè la? Kijan l rele? Koka. E ou, Woodsley? Menm bagay la. Koka, menm bagay la. Ginny, sa w ap bwè la? Sprite. Sprite. Mwen menm se limonad. Ji sitwon, I guess. So, se sa. Pa t gen lè nou te mande l la vini. Baby, e pa vre, lè nou te mande pen, limonad la pa t gen? Guys, li glase anpil. Madanm yo pa ka pran bagay glase sa yo. Yo mande strawberry limonad. N ap wè lè manje a vini, guys, ok? Chantal dans ses servantes. Hey guys, hi. Chantal sòti, se pa kontan l kontan non. M kòmanse frèt, gade, m di ti swèdè m, don't worry. Yeah. You didn't hear what Dad just said? He said, e pa ti kontan l kontan. Kontan pou 15 ans de mariage. Depi gen manje m kontan. L ap selebre 15 ans de mariage. Envite m vin manje lakay ou. Mwen menm, Ou wè l parèt jèn, li pa jèn vre. Guys, m ba nou ti sekrè. M mèt fache yon moun. Depi w wè m manje, tout bagay regle. Yeah. M pa dodo lontan, so I just love to eat, you know? Yeah. Yo mèt bat w ap kontan. Yo mèt bat ou yo ba w manje, pa gen pwoblèm. Sa ke, sa ke. Guys, manje yo vini. M pral montre nou sa n ap manje, ok? Fò nou pa m montre nou. M pa renmen fè sa, but fò m montre nou. Babe, sa se manje la sa. Manje yo bèl. Guys, nou, e premye, mwen, sa e dezyèm fwa nou vin la, nou pa abitye a manje sa yo. Yo gentan pran meni an nan men nou, so nou pa konn non manje yo. But sa se manje Ginny, sa se manje my baby, sa se manje Bratoutou, sa se manje Wourous, Wourous se burger Wourous renmen. Sa se manje m, guys. M gen menm manje avèk pitit gason m, pi gran. You know? So, se manje yo. So, guys, lè nou fin manje, n ap wè nou, ok? Bye bye. Hey guys! So guys, nou fin manje kounya. Tout moun fin manje. M te montre yo li, m te montre yo manje a, wi. Yeah, babe, m te montre yo manje a. Ou p ap manke. So, m pral montre nou ke. Guys, n ap fèmen videyo a, nou pral ale. Mèsi, m panse tout sa nou te gen pou nou te montre nou. Pa bliye pou nou abòne, pataje, epi tou, you know, like, like, epi peze ti klòch lan pou nou ka toujou notifye lè nou lage yon videyo. Epi, bye! Bye guys!